Èske w te konnen ki rezon ki koz USCIS konn fin apwouve yon moun nan kad pwogram Biden nan, epi apre kèk jou, yo dezapwouve moun? Bonjou, bonswa, entènèt. Depandamman kilè e ki kote ou pral gade videyo sa. Plezi m se envestige yon ansanm fenomèn syantifik epi vin pataje avèk ou sou baz konesans jeneral. Ede w kraze kèk mit egalman ke w ta gen nan tèt ou. Nan videyo sa, nou vin pale de yon gwoup malfra oubyen raketè USCIS dekouvri nan kad pwogram Biden nan. Sèvis imigrasyon nan peyi Etazini revoke yon latriye ayisyen ki t ap travay nan nivo imigrasyon akoz yo pran gwo lajan nan men moun pou fè yo apwouve avan lè nan kad pwogram Biden nan. Mentnan, moun sa yo ki deja jwenn santans yo aprè envestigasyon polis federal peyi Etazini, e kounya benefisyè yo, kisa, èske sa kapab genyen yon konsekans sou moun ki te li menm bay lajan pou l te kapab vin Etazini pi fas, pi vit nan kad pwogram nan? Efektivman, USCIS fè konnen tout moun ki te patisipe nan fwod pou rive Etazini, sètadi peye moun lajan pa anba pou fè yo apwouve, swa san yo pa reponn avèk egzijans yo oubyen fè yo apwouve avan lè, ebyen moun sa yo pral nan gwo difikilte avèk imigrasyon. Kèk pwoblèm moun sa yo kapab pral fè fas nan peyi a. Gen de moun ki fin apwouve nan kad pwogram Biden nan, yon jou aprè yo jwenn yon lòt notifikasyon ki di yo pa apwouve. Oubyen yo menm konn fin voye travel authorization an bay moun nan, kèk jou aprè moun nan gade sou kont USCIS lan, yo di l otorizasyon vwayaj lan pa otorize. Ok, ebyen sa se youn nan koz. Lòt bagay ankò, gen de moun ki gentan rive Etazini, moun nan fè demand kat travay oubyen aplikasyon kat travay, 4, 5, 6 mwa, yo poko janm di moun nan anyen. USCIS fè konnen yo ap kontinye fè envestigasyon epi pou yo bay moun yo sa yo merite. Kanta pou benefisyè ki antre Ozetazini ki te peye moun pou fè yo apwouve pi vit, moun sa yo gen 95 pousan chans pou yo depòte yo nan peyi a. Sila yo yo menm ki te fòme e gwoup sa o nivo USCIS atravè anplwayè yo, ebyen moun sa yo non sèlman gen ladan yo ki gentan revoke, e envestigasyon an fè konnen ke yo ap kontinye, si gen moun ki te deja peye lajan ki poko apwouve, yo sipoze reklame lajan sa yo paske gen gwo konsekans pou moun ki peye lajan pou fè yo apwouve anba tab pou rantre Etazini nan kad pwogram imanitè Pawòl la. José Saint-Vilis, pasyon pou lenfòmasyon.